Manmi Tati, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a, Manmi Tati vrèman kontan pou li avèk nou. Nou t ap tann jou sa lontan, sa fè lontan nou t ap tann jou sa. Jodi a rive, pa vre? Ah, jodi a se yon gran jou ankò wi. Gen de bagay n ap fete jodi a la. Jodi a nou gen ouvèti kanal la. Epi jodi a se anivèsè Manmi Tati. Kote moun mwad mas yo, fè m wè nou. Kòmanse kòmante, mete anba kilè dat anivèsè nou. Anivèsè maryaj, batèm, nenpòt anivèsè w ap fete pou mwa sa. Fè manmi santi, fè Manmi Tati santi n ap fete ansanm avèk li. Kote n ap kòmanse voye kado pou Manmi Tati. Voye abòne, voye abòne, voye zanmi, fanmi, timoun, granmoun, tout moun vin wè Manmi Tati, vin kay Manmi Tati. Manmi Tati ap kontan resevwa nou. Sou kanal sa, Manmi Tati pral fè tout efò li pou li ba nou challenge, chèche bèl challenge pou nou, pou fè bon ti resèt manje pou nou. Ah! Anpil bagay. Ap gen bon ti tretman pou cheve nou, pou nou ka grandi cheve nou. Sitou pou cheve natirèl yo. Pou nou kapab grandi ansanm. Nou kontan avèk nou. Kòmanse enskri sou kanal la. Ti kote nou wè ki wouj la, peze li, n ap wè yon ti klòch. N ap klike sou ti klòch la, epi chak fwa Manmi Tati lage yon nouvo videyo, premye moun k ap jwenn li se ou menm. Pa bliye abòne ak kanal la, pa bliye pataje l, kòmante, kite yon pous anlè pou nou ki di Manmi Tati ke ou te renmen videyo a, e ou kòmanse renmen tout sa l pral gen pou fè pou ou sou kanal la. N ap rejwenn ou ankò nan yon lòt videyo. Tchaw!